Larisi, Moskou, vil Rivyè Kotlov. Gen anpil ti dlo. Li vizib klèman ke anba a rivyè plat. Lè dlo ap koule nan yon sèl kote pou yon tan long, yon anba platfòm, dlo a lave sou bank trè apik. Sonje byen, anba a se plat ak orizontal. Rivaj la prèske vètikal. Nou plonje nan pwofondè tan yo. Ann ale nan sot pase a ki sot pase a. Tout avyon sa se ansyen anba rivyè a. Gen yon fòm modèn la. Lè sa se anba rivyè ansyen. Anvan sa, anpil dlo te koule isit la. Dlo a te lave bank apik la, jis tankou yon rivyè modèn. Men wotè kòt ansyen sa pi gwo anpil. Ann monte eskalye long yo. Ann tounen nan tatann ankò. Nan tèt la nou jwenn yon zòn plat. Dlo koule isit la tou. Dlo lave sou anba plat la. Apre sa, li koupe nan yon bank apik. Dlo ki pi ansyen koule isit la. Konbyen ane de sa kote sa te yon fon rivyè? Pyebwa yo pral di nou. Pyebwa sa gen plis pase 200 an. Gen anpil pyebwa ki gen menm epesè isit la. Lè anpil pyebwa ki gen menm epesè grandi toupre. Sa vle di ke pyebwa sa yo te grandi an menm tan. Men yon lòt vye pyebwa epè. Ak plis pyebwa sa yo. Pyebwa pa grandi nan dlo. Pyebwa yo te kòmanse grandi lè zòn nan cheche. Sa vle di ke 200 ane de sa te gen dlo isit la. Men dlo a desann. Dlo a desann plizyè mèt pi ba. Ansyen anba te vin tounen yon zòn sèk. Kantite dlo a diminye. Epi dlo a te kòmanse lave nouvo rivaj la. Isit dlo a erode tè a. Gen yon nouvo anba isit la. Dlo a koule isit la pou yon tan long epi lave yon lis plat anba. Gwo ak trè plat zòn. Gade ki pyebwa ki grandi isit la. Jenn pyebwa, maksimòm 50 ane fin vye granmoun. Tout pyebwa isit la mens. Yo te grandi byen dènyèman. Paske pyebwa pa grandi nan dlo. Ak isit la nou gen nivo dlo aktyèl la. Tout sa ki rete nan yon gwo rivyè ansyen.